Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen retounen avèk yon nouvèl videyo pou nou. Mwen retounen avèk yon nouvèl videyo pou nou ki se yon salad blan. Mwen fè yon salad blan, mwen jis prepare tout bagay yo pou pa pèdi plis tan, ok? Mwen bezwen pou fè salad blan, w ap jis bezwen makawoni epi pòmdetè epi kawòt. Dakò? Kounye a, kawòt lan sa pou fè l avèk pòmdetè lan, w ap jis mete yo bouyi epi w mete ti sèl ladan l. W ap mete ti sèl ladan l pou l kapab genyen sèl. Pou makawoni an, w ap mete makawoni an bouyi, w ap mete dlo a sou dife. Pandan w mete dlo a sou dife a, w ap ajoute yon ti epis ladan l, epi w ap mete yon ti magi, w ap mete yon ti lwil, epi w mete ti sèl ladan l pou l kapab byen gou. Apre sa, kisa w ap bezwen pou w kapab finalize salad blan? W ap bezwen mayonèz, epi w ap bezwen ti piman sa osi, epi m ap bezwen lèt, epi pou m fè vinegrèt mwen an, m ap bezwen pwavon avèk zonyon. Sa se yon ti piman mwen rache pou m kapab ajoute ladan l pou l kapab pi gou ke sa, ok. Kounye a la, mwen pral fè vinegrèt lan, talè m ap retounen pou m kapab montre nou, ok. Ok, m pral fè sòs bechamel mwen an pou m kapab mete, olye vinegrèt lan, mwen pito fè yon sòs bechamel pito pou m kapab mete sou li, ok. Kounye a m ap ajoute zonyon, m mete ti bè nan pwelon an, kounye a m ap ajoute zonyon an avèk pwavon an ke m te rache a. Timoun, lè n fè yon sòs bechamel konsa pou n mete nan yon salad blan, li tèlman gou, li gou anpil. Salad la, li vrèman gou. Nou ta fè l konsa, l ap ba nou anvi pou nou fè l chak jou pou nou manje. Pou jan nou fè l la, paske nou pa mete pil bagay, ou konnen se plis bagay natirèl. Mwen mete ladan l, epi nou, mwen pa manje anpil magi tou. Lè m ap mete l, m jis mete yon ti kal, paske nou konnen magi pa bon pou sante moun. Se afè magi sa. Se afè magi sa ki plis ap detwi lavi moun avèk stroke epi tansyon, sik, epi kè tou, kolestewòl, tout bagay sa yo. Ok, kounye a, mwen ajoute yon ti piman ladan l. Mwen ajoute yon ti piman. Pou m fè w monte volim fou a paske li te desann twò ba. M ap ajoute lèt lan ladan. Timoun, lè n fè ti sòs bechamel sa, l tèlman gou. Lè nou fin fè l. Anfen. Sa pa rele, wi, sa rele koupe dwèt. Tèlman ti sòs sa bon, timoun. Lè n fin fè l. M ap ajoute, m pral ajoute fwomaj lan ladan l. Kounye a la. Timoun, tout sa n ap fè, toujou pran san nou pou nou fè l yon fason ke li kapab fè nou plezi. Ou konprann? Epi tout sa n ap fè tou, toujou fè l pwòp. Toujou fè l pwòp, toujou lave bagay nou. Lè n ap lave l, tankou moun ki pa gen dlo trete, pou nou lave tout sa nou bezwen. Toujou mete ti klowòks. Toujou mete ti klowòks, menm ke nou pa mete anpil. Toujou mete ti klowòks nan tout bagay ke n ap lave veso nou. Toujou fè sa paske l ap vrèman bon pou sante nou. Ou konnen, mikwòb lan, se atè l ye, men se nou menm ki chache mikwòb lan mete anndan vant nou. E se menm mikwòb sa tou ki kapab detwi nou, mennen nou nan peyi san chapo. Ok? Men lè nou pran prekosyon avèk kò nou, lè nou pran prekosyon avèk kò nou, l toujou pi bon pou nou. Epi lè n manje, lè n manje bagay natirèl yo timoun, li vrèman bon pou sante nou. Tankou fwi yo, lè n ap lave fwi yo, legim yo, timoun, toujou pran san nou pou nou lave yo plizyè fwa. Lave yo avèk dlo trete pou nou pa atrape mikwòb. E tout moun konnen afè kowona sa k ap ravaje lemond lan. Se sa k fè yo toujou di nou lave men nou, pran swen kò nou, epi pou nou kapab viv kèk tan sou tè a toujou, nou konprann? Timoun, sòs bechamèl lan tèlman santi bon, li santi bon anpil, anpil, anpil. Epi l gou. Li santi bon anpil. Timoun, menm ke n ap fè yon bagay k ap ede nou demen, men toujou sonje konvèti, asepte Jezi, ou konnen. Asepte Jezi paske nou pa, nou tout se pasajè sou tè a, nou pa vin rete. Men nou konnen nou gen yon esperans depi nou asepte Jezi, nou konvèti, menm ke nou mouri, kò sa fini, men nanm nou gen yon kote l ap repoze. Toujou fè sa timoun avan lamò pase, pa di nou two jèn oubyen nou pa bezwen levanjil. Tout moun ap toujou bezwen levanjil. Li te mèt moun ki gen lajan pase tout moun ki dan lemond, men w ap toujou bezwen Bondye, w ap toujou bezwen levanjil. Se sa k fè m ap konseye nou toujou, toujou asepte Jezi, konvèti, epi pou n kapab asire plas nou lè nou mouri, ok. Men se pa al chita timoun tankou chita legliz, chofe ban non, e pa sa m ap di nou. Fè levanjil, levanjil de gras lan, levanjil ki pou mennen nou nan syèl la, se sa m ap pale nou. Ok. Kounye a la, mwen fini avèk sòs bechamèl mwen an. Kounye a mwen pral vide li nan salad lan. M pral montre nou kòman m ap fè sa. Ok, timoun, sa se peti pwa epi peti mayi ke mwen pral ajoute nan salad la, ok. Ok, kounye a m ap ajoute peti pwa, peti mayi a. M vide yon ti dlo sou li, timoun mwen. Ou konnen l te nan yon dlo epi m simen yon ti dlo sou li. Ok, kounye a m ap vide sòs lan sou li. Sòs la santi bon. Kounye a m pral bwase. Ok, kounye a m ap ajoute mayonèz la. M p ap mete twò anpil, timoun. Ou konnen lan, salad lan pa piti, m oblije mete 2 gwo kiyè. Ok, zanmi m yo, se konsa mwen te prepare ti salad mwen an pou jodi a. Se konsa m prepare salad la. M ap di mèsi avèk tout zanmi m yo ki t ap gade videyo a e k ap ankouraje al fè yon ti salad konsa. Li tèlman gou, timoun. Anfen, se goute pou n ta goute l pou nou wè kòman salad sa bon. Kounye a la, mwen fini avèk videyo sa pou jodi a. N ap kwaze lòt semèn nan yon lòt videyo. Babay tout moun. Bondye beni nou. Dakò?